Bon kounya, se Bara ki vin pale avè nou la. Kisa pou m fè avè nou, nou menm fanatik HLK? Chak jou m redi, m redi. Bon, nou poko konnen, m fè kach ton dyab ki rele do pou do. Ha, si n kite m lage l, li p ap bon pou nou. Gade, ou menm ki renmen Barak, pou bay Barak love la, ou pa ka fè twòp bagay. Ou p ap bay Barak lajan, ou p ap bay Barak e lò, e dyaman. Se abòne yo ka ba nou, abòne. Kòm m bezwen pou chanèl la la moute rapid a 20 K abòne. Ale mezanmi l pa anyen. Pou Barak se yon pe choz. Paske Barak chaje a fanatik aletranje. Kou isi. Tout kote nèt, depi n ap gad Barak, depi se moun ki renmen Barak, pataje pwojè a, moun ki renmen HLK lòt atis, pataje l pou n rive a 20 K abòne. Nou te fon kanpe. Kanpe n te fon kanpe a, nou te gen ti pwoblèm. E nou wè travay la l manke mache, se sa k fè mwen menm m pa t deside kontinye. Bon kounye a Barak retounen paske li di li gen twòp fanatik k ap fou pou li, k ap mouri pou li, li retounen, li di l pa ka lage fanatik yo konsa. Anben devan mèt do pou do pou do, degaje nou. Si n pa vle m fè aksyon sou nou, nè kraze m. M pa rete. Barak! Barak, woy! Woy, fe! Woy, fe! Kote Barak? Barak, woy! Mezanmi! Sa fè konsa? Kès k ap bay mwen gran? Woy, Barak, kote m sekou, Barak? Woy! Pling pling ding banm misyon. M an danje! M an danje nan espas la. Pling pling ding gentan banm misyon. Se kòmsi se nan telefòn li sone m. Men dyab! Men dyab! Sa se pling pling ding ki dyab. Sa si m pa ta dèyè l m t ap regrèt. M an danje! Si m an danje fò m konnen. Fò m konnen. Ou konprann? Fò m konnen. M an danje. Oh! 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 Se la, se la, se misye k an danje. Gad, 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 gad atè, gade lè gwo kochon atè a. Gade lè gwo kochon atè a. Li tankou yon vye malbèt. Hein? Talè. Bon kounya gade yo kòmanse ap jete. Yo gentan ap jete sòlda m yo grenn pa grenn. An. Se la m ap di nou. Barak rete barak. Se mwen k dirije nou. Se mwen k ap ba nou. Se lè m ba nou pou n pran. Nou pa respekte m. E sa n vle n fè. An men kounya se mwen k pou fè yon bagay pou ou. La m pa ka, m pa ka kite w atè a fò m leve w. An men. Devan regleman dyab la. M pral leve misye. M pa kache di w. Se kounya, se kounya, apre m fin leve w. Apre m fin leve w pral gen koze. Ha. Nan non pleng plendeng devan wo a. M pa kache di w. Ha. M pral fè mirak. M pral wè si dyab la pa rete dyab. M pral wè si dyab la pa rete dyab. Ha! gen dyab o! Si gen dyab o, fè m swe, souke kò w atè a, si gen dyab. O non dyab pleng plendeng nan, souke kò w atè a, souke kò w. Souke kò w. Souke kò w. O non dyab pleng plendeng nan. Bouje kò w atè a. Ayayay. Epi gade, m ap frape l 3 fwa nan non pleng plendeng epi w dwe leve. Sou tèt bouch ou m ap frape l. Oke. Pleng plendeng ou tande? Leve! Ou pa konn moun. Ou pa konn moun. W ap mache frite nan tout savann. Menm si m pa la avè nou, zafè pa nou n ap fè. A men gade, swiv mwen. M pa rete. Ann ale. M pa janm sa m pa ka. Oh, rete! Atann. Bonjou Andji piti. M tankou yon chen fou nan bouk la m pa janm wè w piti. Kote w rete ou menm kounya? Matant m la. Nou pap gentan pale non. M gen yon bagay m pral regle ijan la. N ap gentan pale matant. M te kontan wè w. Oh oh! Kanpe la oh! Jan m bezwen w pitit oh oh! Men matant mwen di w m prese! Hey! Tann dat m pa wè w pitit mwen! M fè manje lakay mwen, ou pa vin manje. Kote w, kote w, di m kote w rete kounya? Matant, pitit gason la. Mwen la, mwen pa gen anyen. Dayè ou wè m byen anfòm, m pa gen anyen. Oke? Donk, m toujou la, e pitit gason m ye, n ap gentan pale matant. Oke? Donk ou wè m byen anfòm, m te konn kriye, m pa kriye ankò. M siye dlo nan je m, m bay tout bagay vag, m pral regle yon bagay la, rapid vit, m gon randevou devan an, m ap prese m ka gentan rive, m ap rijwenn ou lakay ou matant. Non Jondji, kounya m bezwen w. Matant. Ou sonje bagay nou te pale a? Bagay m t ap pale ansanm avè w la. M jwenn 3 moun ki gentan ap prete m kòb Jondji. Sa w konte fè menm ou menm? Kòb pou kisa matant? Sa w fè kòb sa? Pou n al chache kòman Krismalò fè mouri. Èske ou pa fè komès matant? Pou m al fè komès. Si m ta fè komès, m t ap di w m al fè komès. Ki bagay? Matant, m pa di w bagay Krismalò sa m ba l vag deja mwen menm. Kòman w ba l vag la? M lave men m nan dosye sa matant. M pa gen anyen m pral fè. Wè mwen menm tout tan m poko mouri, bagay sa m poko ka bay vag ansanm avè w. Krismalò mouri deja, se zanmi m li te ye. Li mouri, li pap leve ankò, m pa gen anyen m pral fè. Dosye bagay sa, bagay lanmò Krismalò, mwen m pa ladan l menm lave m pa nan bagay sa. Donk li mouri. Jou di konsa l pase, vin fon ti chala pou nou fin planifye sa n ap planifye. Matant mwen di w m prese, m pap gentan rete. Bon kisa w ap fè konsa ou menm? Matant, se matant mwen w ye, m konn kay ou. M ap rejwenn ou, sa w gen pou di m nan, m ap rejwenn ou pou n ka pale plis, pou n ka planifye. Sa m pral regle a, lè a prèske rive sou mwen, m gen yon randevou. Kot fè a chwal ou bat li la, ok? Matant, matant, mwen pale avè w deja, ou pa tande m matant. Matant, tanpri, tanpri matant, kite m ale. M pral regle bagay la ijan matant. Kite m ale, silvouplè matant. Sa k ap pase w la menm? Se bagay m pral regle. Sa w pral regle konsa k pi enpòtan pase sa m ap regle la, l ap bon pou ou tou matant. L ap vrèman bon pou ou. E pa m nan k ap pi bon pou mwen, ok? Matant, mwen pale avè w. M on ti jan moute, ou pa tande m. Mwen bese, ou pa tande m. Men kisa w vle? Kisa w vle matant? Sa m gen pou m di w la, w ap kanpe la oubyen chita pou tande sa m ap di la. Matant, m ap rejwenn ou lakay ou, ok? Donk, fè manje, kite m mwen. Ou konnen m renmen ji anpil, kite ji mwen, m ap vin jwenn ou pou n ka pale. Tande matant, eskize m m prale. Kanpe la Jondji m bezwen w mwen menm. Matant. Ou poko janm, ou poko janm, ou poko janm admèt a sa m di w la toujou. Matant mwen di w m prese! M gon bagay m pral regle, m bezwen ale m regle matant, matant, oh! Rete. Mwen prese, kite m ale, m ap rejwenn ou lakay m pou n ka regle bagay matant, ok? M pa maledve non, mwen pale avè w an moun ou pa tande. Donk anpil fwa, nou menm, lè yo pale avè nou an moun nou pa tande, se aji pou yo aji, fòk ou pase alaksyon. Matant mwen di w m pap rete, m pral regle bagay, eskize m pase. Adje lavi. Hey. Ok. Kisa m di l li pa aksepte? Pa gen pwoblèm Jondji. A nou de. Anfòm. Bon, m gentan rive. Bon, m gentan rive bò dlo a la. M pral lage 3 ti wòch la. Pase la, jan sa ye, jan yo te di m nan, tout bagay ap antre nan nòmal yo. Ey! Kyèt! E pa wòch la disparèt? Kyèt, sa k pase la? Damn! Batay la rekòmanse. Donk se jan ou te di m nan. Wè, matant mwen tèt di menn! Poko janm wè yon moun mechan konsa mesye. M pa tou pale avè l, m di l non, m prese. Li derefize kwè m, li bare m nan wout mwen. Jiskaske l fè plan an echwe. M ap jwenn avè l. E. Gade non. E, Ada. Ou te gentan manje maten an? Hein? Ou di non. Bon, lè fini Ada, gade ki kote m ye, anba yon raje. Ou swiv raje a pou jis la pou vin jwenn mwen. Kòman w fè konnen e la m ye? Bon papa, tout kote w ye m pa dwe konnen? Non, m pa di w pa dwe konnen non, men m pa di w ki kote m ap ye. Kòman w fè konnen? Bon, m konn tout kote w konn ye. E sa yo di w, lesan apèl lesan an wi. Enben, epi sa w gen la menm? Yon bagay m te vin di w wi. Ada, ban m di w yon bagay. Mwen menm Ada m konnen se timoun ou ye. Paske m wè ou toujou gen yon dosye w ap vin antre pran ansanm avèk mwen. Dosye sa a, li p ap bon pou m avè w. Li p ap bon pou m avè w non. Ou toujou gen yon bagay pou di m. Mwen pa konn sa m ap di w lè w tande pale. A men non, m pa ta swete se sa ou ta vin pale ansanm avèk mwen. Wi, m pa ta swete se sa. Paske mwen menm kote w wè la pou m ka chavire anba raje a la baton wi. A ben pale non, ou mèt pale wi. Yon ti zanmi m genyen, li di l bezwen rekonèt papa l. Yon ti zanmi? Kote l soti? M pa konnen non. Kòman w pa konnen? Bon w gen yon zanmi epi ou pa konn kote l soti. Kote w kontre avè l? Nan bouk la. Tèt chaje, tèt chaje mezanmi. Kòman l rele? Estè. Estè? A paran l. Enben, oke. Ti zanmi sa, kòman l rele? Bon papa, e kote w m ap mennen l vini wi? Lè l vini w a poze l kesyon sa yo? Mwen menm Ada m pale w. Se pa nenpòt zanmi pou zanmi nan bouk la. A bouk la pyeje wi. Enben antouka, se pitit mwen w ye, m pa gen pwoblèm ak sa. Dayè tou, menm lè ou moun wè m pye atè, mouchwa wouj mwen nan kou m, e chapo m nan tèt mwen, sa pa vle di m pa moun pou sa. Sa pa vle di m son demon. Wi, m pa yon bèt. Enben m pa gen pwoblèm, kilè l ap vini an? M poko konnen non. Ah. Ou poko konnen. Paske mwen k ap mennen l. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben, ou potko fè anyen lakay la menm? Non. Ala de koze mezanmi. Gen bagay nan kay la pou ti pitit la. Mwen menm panse avan ou te vin kote m la, e chache ou t ap chache kote ou jwenn yon vye penitans ou mete nan vant ou wi. Hein? Anba raje a kote m ye a se zèb ki genyen wi. Pa gen bagay pou manje non. Enben antouka w ap oblije degaje w ale. W ap degaje w bon sitou bon ou gen zanmi w k ap vin kote w. Bon w ka ret pou kite yon kiyè penitans pou zanmi an. Yon zanmi pa ka vin lakay ou ou pa ka resevwa l non. Hein? Ala de koze mezanmi. Enben ale non. Bon koulye a la, gade kote m ye. M nan vye penitans mwen. Pitit la vin di w wi papa, li gen yon ti zanmi k ap vin kote li. Lè konsa ou pa konn ki jan de zanmi. Pase ou se yon timoun. Ki zanmi ou ka genyen posib? Asireman se yon timoun parèy ou l ta dwe ye. Bon timoun alèkile yo konnen yo fèt, yo konnen se kòmsi yo granmoun, yo fèt tou granmoun, yo ka antre nan konsèy nenpòt granmoun. Enben, m ta swete pou se yon timoun parèy li pou l ta ye. Epitou mwen menm, m nan faz m ye kounye a la, kounye a la, èske m ka nan rantre moun sou mwen? Hein? M pa bezwen antre moun nan konsèy mwen. Talè, talè w a tande la tou, nou m ap pwofite nan lari a. Hein? Sitou moun nan zòn nan. On zòn deja mèt la menn. M ap renka ladan li. M pa vle moun konn anyen k ap pase. M pa vle moun konn afè m. A l ap vin avèk zanmi. Enben m ap tann zanmi a pou m wè ki zanmi. Hein? M ap tann zanmi a. Enben antouka mwen, m ap oblije ale. Paske depi w wè timoun nan vin di w sa la, ou oblije ale prepare, ap tann ki jan de zanmi l ap mennen ba ou a. Paske timoun alèkile kounye a la, lè w wè li devan pòt ou, hein, li mèt si w pa gen anyen pou ba li, li mèt se yon piwili. Pran men pou w ba li pou ba l kenbe nan men l wi. La kounye a la, la wè, la wè gen kichòy, lè w pase, li vini. Ou ba l yon ti bagay, l ap di a wi, li te vin kay granmoun sa la. Ok, li te resevwa l byen. li te resevwa l dan lebe. Se menm jan tou, kounye a lè pitit pa m nan li deplase l al lakay li. Konsa tou, y a resevwa l. Hein? Ala de penitans, mezanmi. Pou m ta prale manman bouzen. Oh, sa k pase demwazèl? On moun ou konn abitye pale deja, konsa w nèke parèt ou frape m pou m ou ta prale? Sa k genyen menm mwen wi? Ou tande. Sa vle di ou pa tande sa m di a? Pou m ta prale, m tou jwenn ou la. Ebyen ou tou jwenn mwen wi, sa k pase? Kijan fè nou menm e fanm parèy mwen konsa? Sa k fè nou bouzen konsa? M toujou sezi, oh! Kòmsi w bagay li pa fè. Ey, demwazèl! Etire don dèyè pye m tande. Ou konn abitye wè m ap kouche avèk pil jèn gason nan zòn nan ki fè w di m manman bouzen an? Hey, nèg mwen pou mwen, soti pou bat mwen dèyè l. Hey, talè demwazèl, an palan de sa, de ki nèg ou vle pale? Hey, avan yè lè m ap pase anba, m wè avèk jwenn ap pale, sa w t ap di avè l? Talè, jwenn nèg ou l te ye? Oh, gad jan l fè m sezi! Non, franchman, ou fè m sezi wi. E nèg ou l te ye? M pa t konnen. Epitou, m chèche, m pa wè tatou jwenn sou kò non. Ou ka pa wè l cheri. Wè, hum, talè w pral wè kisa k pral pase la tande. Hoo, tèt chaje. E pa tèt chaje. Talè w pral wè. Oh, pa fè m bagay konsa. Jwenn jèn nèg ou l te ye, m pa t konnen l te nèg ou non. Oh, e pa manzè ban m kalòt. Wi m ba ou l, ou bezwen dezyèm ankò? M pral sa pi sou ou. Tchanpan, m panse m t ap kite nèg la pou ou. M ale tande, kite w atè a, tchanpan. Se la, se la, se la m ap di w la. Se la m ap di w la. Ou pa gen moun, ou pa gen moun isi se sèl barak ou gen. Se sèl barak ou gen. Ou frekan, ou frekan. Wa e velo ap pede pa la vòl tou mache frite. Se nan frite w tout la sent jounen gade ki jan w ta pral pèdi vi w. Ha! M pran baton pou m pa chape. Bon, ban m fon kanpe la. Hein, ban m fon kanpe la. Ou poko fin gen bon sans ou sou nèt non. Paske gen rezon m poko fè sou ou. Ann pale non. Paske talè, pou m byen di w, si se pa dyab nèf sa m ta al achte, pleng plendeng. Si se pa dyab sa ki gentan fon bagay pou ou, ki gentan souke m kote m ye a, ou pèdi. M pa kache di w t ap pèdi. Bon, wè, m ap pran kou m pa wè ki moun k ap bat mwen. Nan moman, m gentan konnen w pran kou. Nan moman m vin ak kwa bleng blendeng nan sou ou a. Si se pa ou m t ap mouri. Kwa a tranble nan men m, nan moman w ap souke kò la. Kwa a tranble. Tankou se tranbleman de tè. Ah, bleng blendeng ka fè. Pa konn kòman pou m remèsye w Barak. Di. Paske e ou m genyen ba isi wi Barak. Di viv, di viv bleng blendeng. Sou rezon an, ann ale. Viv bleng blendeng. Viv bleng blendeng. Viv bleng blendeng. Pa fè erè nan non an non salòp. Paske dyab sa pa vle ale erè menm. Barak. M pa kache di w si se pa l ou pèdi. Bon, ann kite fè ti Barak ann pran priyè. Wè si m te moun ou pa t ap konn istwa Wayfilò. Monchè m pa kache di w. Misye se vre m konnen l fè erè kòm e ou k pral di m, m poko konnen yon seri de bagay ou mèt ban mwen. Men m konnen nou toulède a nou pa janm p ap bay tripotay sou lòt. Barak, Wayfè kouri pou zonbi a wi Barak. Ki zonbi? Wayfè kraze bannann. Se tou bannann Wayfè fouye a zong li wi Barak. Ah Wayfè lò. Wayfè lò rekouri pou zonbi ankò. Ah Wayfè kraze rak pou zonbi. Se pa nan moman m te fin byen planifye avè nou m t ale a. Ah m di w Wayfè kraze rak pou zonbi a. Oh oh avan yè m kwaze a Black, Black di m li kwaze zonbi sa, zonbi a rale kouto sou li, men kounya Wayfè lò kouri pou zonbi. Wayfè kouri pou li. Oh oh Si bagay sa m pa tap konnen l. Ou wè si bleng blendeng pa vin leve w. Ah si bleng blendeng pa vin leve w m pa tap janm konn bagay sa. E lè misye pral kwaze avè m, misye pral di m li pa kouri pou zonbi vre. M ap pare tann li. M ap pare tann misye. Fò mwen eseye detaye sou zonbi. Misye pa t konn fè erè sa devan. Misye m pa konn sa k ap pase misye. Misye pa manje manje chofe. Li pa manje vye manje. M pa konnen si se gate yo gate l nan yon manje oubyen nan yon dlo. Misye te konn al dèyè zonbi ban mwen. Byen pwòp. Kounye a m pa konn sa k ap pran misye. Se pa anyen non. Genlè dèske m vini an l pè m. Se pa w. A. Kèt! Chak lè m panse avèk rèv sa m fè a, bon, m pa santi m byen menm non. M pa santi m byen. Atò, moun nan mechan, l al pran fòm barak, sa vle di pou m te ka pa kwè nan barak ankò. Li pran fòm ni, sa vle di, li demoutre m ke barak gon bagay li vle fè m. Epi tou tandiske moun nan kaka l ap fè. Grimas sa yo l ap fè a pa ka fè m pa zanmi Barak. Li pa ka fè m non. Wè si m te konn kiyès ki te pran fòm Barak la, ki te fè m wè sa m te wè nan dòmi an, tonnè kraze m mwen menm, mwen k konn sa m t ap fè l. Mwen k t ap di l e sous pyent pou l al benyen, pou l pa fè m fè, pou l pa fè m fè bagay sa ankò. Kounya la pou m dòmi, kounya la e Barak mwen k ap tann poud pou mwen. Pa okipe l non. E vi l li bezwen. Konnen l pa konn ki nèg ki Barak la. Konnen l pa konn kiyès. Si l te konnen l pa t ap janm fè grimas sa l vin fè a. L al pran fòm nèg la kareman. Bon, jan m wè Barak la, èske Barak ka nan bagay sa yo? Gen de bagay moun nan fè l pa konn pou kisa l fè l, a vle di pou m te ka pa zanmi Barak ankò. M pa okipe l non. Kèt, m te fon kanpe la, m prale wi. M prale paske moun sa fè m mal anpil. Kounya men vye twòp pou te ap di moun pè l. Kounya m ta wè YP. Si YP lòt a chita la di konsa fè w. M ap fè l met ajenou m kale l byen kale prezans nou. Paske YP lò pa ka pè w. Non. Sa m kwè nan li. M kwè nan sa. M parye l sou dyab la. M pa pè l. Piga e paske l wè jan l wè w la, jan l wè figi l. Misye ka pè w nan sans sa. Oh oh. Gad, gad, gad de ògèy la. E pa w sezi. Ou te kontinye ap pale. Ou te kontinye ap pale, way fè lè w vini fò w fin pale. Bon m di w way vle pè m. Non, e twòp pou tè. Kote, mwen, kote biyè anba raje a la, m tande w ap rale, m tande w fè dyòl ou, m tande w ap di wi, o wi m kouri pou zonbi, genlè m pè ou. Ata w bon m di w, ti malkadi tou tankou w, hein, ti salòp sal kou wè w, kou wè mwen menm, kou wè mwen menm, m kapab pè w, hein? Way fè epa w pè m. Ala de tenten mesye, bon w pa lave tankou m ka pè w. Way fè, way fè lò, zonbi. Way fè lò. Non ou pa bezwen, ni ou menm tou barak, ou pa bezwen ap rele way fè lò paske se nou 2 a ki tap pale mal. M ap rele w lè m voye je m ba w si w te Fò m pale. Yo byen jwe byen kontre. Paske yo fè m konnen nan mezi savann nan, ou fin kraze mezi se rak, mezi se bare ki bare bannann moun nan raje a, ou kraze yo zonbi k ap kouri dèyè w. Ah ben pa gen pwoblèm. Ou pa cheval, ou pa yon mal poulen bourik, ou kraze mezi se reja ki bare jaden moun yo, yo pote m plent pou deja. Se sa barak, jounen jodi a m ka cheval, men se paske w se yon engra, ou ipokrit, ou sanwont anpil. Men ou bliye, ou bliye si se bri way felò sa ki mete w sou brezil ou. Gade, gade. Bann sanwont santiman. M konnen w renmen estène pa pwoche, pa pwoche pre m non salòp. M pa mande w prete non. A yon bwa ba, a yon bwa tabak nan men w tout lasent jounen. Jiska prezan. E sa fè w pa ka pran zonbi a wi. Ou plis kwè nan tabak ou. Konbyen fwa m di w pa fout fè derespektan sa avè m? Li salòp sal la vin nan vin anba anba figi m la. Li vin ap vin li vin ap oh! Gad de derespektan mesye. M di w pa fè m derespektan sa non. Non, ebyen jan mwen ap fè konbinezon an. Wè fè bezwen kontamine w. Ebyen wi, bat konbinezon l ap fè a, bat pou nou byen rive. Wap fè moun malad. Gad gad nan ki gad nan kisa m pran. Bann tchanpan. Gade! Way fè lòmen pou gade. Map fout nou deyò nan zòn nan Ou tou ap estène sou moun, ap fè fè moun malad. E e e! Se mwen k vin avè l isi. Gade riyèl E e e! Ban m pale. Ban m pale. Se mwen k vin avè l isi. Ou te vin atake m. Se sa nou te bezwen fè. Se konbinezon l ap fè. M pa konn si jan l di a e pè w pè l vre gèlè. Paske w te konn al dèyè zonbi byen pwòp. Paske sa l di. Ala de malpwòpte mesye. Bon barak ou menm, ou menm ou pa alabri devan pou pou l men ti tchanpan sa m ta fè l ala de tenten. M pa alabri devan w. M pa kache di nou. Lavi n ap pase mal. Ala de malpwòpte. Lavi n ap pase mal. Lavi ki el barak. Nan non pleng pleng deng. Ala de tenten mesye. Nan non pleng pleng deng. Mwen yo jan fè men pa fè pou bourik ki pèdi patiray. M pè w vre. Gade. Bann tchanpan, m pè nou vre. Ou pè. Mwen kote mwen m la anba pòpyè nou tout. E ton poutè e pa e nan do e pa e nan do l w al kanpe. Ou te dwe al Pase pase. Ou te dwe al ogmante poutè. Fòm fè misye kite. Kiyè mwen? Bre! Bre twòp pou tè! Tale, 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 tale! Bre twòp pou tè! Ey! Bre! Gade, gade! Bre! M ka kase, m ka fè dyab, m ka fè dyab bleng blendeng nan kase kou nou youn wi. Non, bre, bre, Barak, si se pou sa, m ka chavire dosye a wi. Paske m rele nou, gade. M ka chanje dosye a wi. M ap fè ti reyinyon sa la. Ki ti reyinyon? Ki ti reyinyon? Se mete m pral met nan men nou. Wi, men kiyès? Mwen konn nan reyinyon sa l ap fè. M gon kòd m soti. Depi nan Obino. N ap pale, m pale sa t reyinyon an. Dyab pleng plendeng nan vin yon kòd pou nou. Ala de tenten. E m ap pale, m ap pale. M ap pale. Gade, gade malpwòpte pou moun wè wi. M ap pale. Gade yon tenten mezanmi. Depi lontan nou zanmi. Non, nou pa t janm zanmi. Zonbi a, lè a rive. Si se pou yon ipokrit, pou yon moun ou di w ap zanmi m, nou pa t janm zanmi. Lè a rive. Si se pou m pran zonbi a. Lè a rive pou pran zonbi. Barak tande byen. Lè a rive. Wè nòt jou lè m jwenn a zonbi a. Ah, tande, tande, tande. Ayayay mwen. Ou pa gen twòp bagay ou ka fè. Paske m santi fòs nou pa kapab ankò. retire kò m de dosye sa. E kòd la. M pral rale kòd la ba nou. Ak kòd sa, m ap tou voye nou nan misyon. E nou dwe mare zonbi sa rèd. Enben Barak. Fò di se lè nèg mòn pral fè chay. Ou pa bezwen voye nou nan misyon, ou gen pou. Depi nòt jou pou Tale, tale. Barak. Ey, poze nou, poze nou. Non, sa m ap fè a m pa ka fè l nan bri. Sa m ap fè a m pa ka fè l nan bri. Silans. E sa salòp sal. Bri sa. E sa. E sa. Nan nou pleng plenneng. Viv wiwo wiwa. Anben jodi a, degaje w, kòd ou te pèmèt pou bay la. Bay li. Genlè e nan anis tyanpan w nan prale. Balanse! Balanse! Ay ay ay! Wè, bon se ou k mèt li. Ou wè se nan kou l rive. Vire pou vire! Vire gade, vire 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 pou wè kòd la. Men kòd la. Yo, sa se bagay ki gade nou wi. Lans sa m ba nou. Travay ou pral fèt. Lans sa m remèt nou l. Pa kache di nou. Si zonbi a. Depi lotre jou si w banm kòd la m pran zonbi a. Gade. Pale m sa. Ay way fè li menm e tabak li konnen tout lasit jounen an. M di nou sa. Kontamine moun. M di nou sa. Wi m pran tabak la men ou pa konn ou pa konn regle banm. Way fò pale twòp. Gade. Epi fò di tchanpon lan tou li radote avèm twòp tou. Ann pale pawòl ki serye. Ann pale pawòl ki serye m di. Zonbi a lè a rive pou n pran l. E zonbi sa kale kò l twòp. Zonbi sa. Li frekan. Sa konprann. Jan sa e zonbi a lap mare nan jou la. Kounya w wè sa. Ey jan zonbi a vle. Kounya w wè sa. M pral nou prale. Map voye nou. Si se leve n ka leve kav kav m pa konnen oubyen kav. Kounya w wè sa bab. Ak tout sèkèy nap pote l ban mwen. Sou do nou. E zonbi sa lè l vini wè ve nap fè zonbi a pale. Pou tout sa l te konn fè. Banm di w bagay. Talè talè kite Baraka eh Barak mwen di w sa wè fè wè fè nou fè salòp sa fè salòp sa salòp fèmen dan l pa pale. Kèt nou joure twòp twòp diskisyon Barak pa nan diskisyon ankò ma tande m Wayfe chak dyab machte w pa konnen yo ou te konn ou te konn dyab Barak la m pa kwè w te konn pleng plenneng ou pa konn do pou do. Barak mwen renmen Barak wi. Ou pat konn dyab sa? Wi way fè lò Gade dyab pleng plendeng nan son dyab ki frajil. Ok men sa kòd la m vin avè a se pou nou toulède. Nou prale dirèk se nan mouda zonbi a n prale. Dirèkteman se voye m voye nou pou n al fè kout flann. E zonbi a men m pa kache di nou nan kafou nan kafou 3 anba a. Depi n rive pran mouchwa pa w la pran mouchwa pa w la frape yo ansanm epi tou tann pyèj la way fè lò ou menm w ap ret adistans. Kenbe mouchwa w nan men w depi misye fin tann epi tou kounye a misye ap annik di w aksyon. Ou konprann sa m vle di w la? Depi l di w aksyon zonbi a dwe pran. Barak, tande, tande. Twòp pou tè di li gen grenn pase. Twòp pou tè pral pran zonbi a pou kò l. Non, nou de a. Paske li di se mwen ki te kouri. Se nou de a k pral pran l, ok. E ba l twòp tè li raboure depi se jaden patat ki gen nan dig nan li yo nan boule l. Twòp pou tè manje tout. Epi tou Barak, bon m di w bagay. Mwen menm sonje m di w sa deja Barak. Mwen menm di w, ti nègè a ki mouri a, li pa t yon pitimi 114. Si w wè Barak fè gen dwa fè tout, tout demagoji sa yo. Ba l pran zonbi a ki te pale Barak. Tande m. Ki te pale wi. Sa w di a m won branch ladan l. Tande. M won branch ladan l. Tande Barak, tounen Barak. Mwen menm se sa m pa dakò avè w la. Pale, pale. Sa vle di li menm, li mouri a. Se kwè li pa t gen dèyè? E li pa t gen fanmi? Li gon grenn moun k ap tingting vre. Sa w di a. Se sa. Moun sa a. Moun sa m pa kache di w m gon koulin tou nèf ki poko menm senye. On poul. Nèg kraze m. Moun sa le jou m pran l. Moun k ap pede ting ting zonbi a, k ap fè zonbi a fè aksyon sa yo. M ap rache l. M ap rache l tankou se andwi. Koulin yo ka file tou le 4 bò barak ou pa ka fè Y ap mare pou y al voye vann nan mache nan bouk. Barak wi nou al avè l epi se se vyann. Vire do nou, vire do nou. Wi barak. Bon men barak ou pa bezwen si se pou mwen menm ou pa bezwen fè demagoji w ap vin pou degre. Mwen menm konnen m ap fè la tout degre men. Paske misye e kouri l kòmanse kouri. M pa nan fè kouri avè n ankò. Ale n prale n ap pot zonbi a vini. Mesye ale! Malpwòpte konkou. Kounye a la ou genlè konnen mwen menm mwen menm ou kapab asire li wi isi. Ala de tenten. Gadon radòt. Hein gade de voksal yo nan wout la. Pou yo antann yo, pou yo antann y al pou yon bagay, y ap radote, y ap pale tenten. E si yo pa ka antann yo, vyann zonbi sa dyab la vin pou l manje a, si yo pa leve, si yo pa leve l nan simityè kote yo mete l la, pou yo pote l bay pleng plendeng, m ap fè pleng plendeng manje youn ladan yo. M arete. Bon, ou konnen bagay sa e kòmanse toumante m. M santi lespri m pa anpè. Paske, lè m imajine byen, m gon sèl ti pitit fi a, akoz de angajman m avèk Barak, men kounye a la m pa ka bay pitit la tan m. M pa ka, m pa ka ancheri pitit mwen an. M pa ka ba l yon ti tan pou m ap pran plezi avèk pitit mwen an. Men kounye a la, pou yon vye salopri mande m pou m ba li l. Ou wè lè w ap sèvi dyab, se pi move bagay ki genyen. Men, dèfwa lè ou nan san, ou nan san nèt. Men pitit mwen an, men, m tèlman renmen pitit fi m nan, on sèl pitit fi a m genyen. Se derespektan pou dyab la vin mande m wi, pou m ba li sèl pitit fi m nan. E kote w wè la, malfektè yo bay pou barak la, sa la, w al nan dosye nan devan l la, l ap di w pa gen lechwa non, se pase l. Hein? M pa konn kòman m te fè al foure tèt mwen nan bagay sa. Dèfwa yo di w, bèf mouri ki gen ke pa janm pa janmen dife. M pa t dwe al antrave tèt mwen nan bagay sa. Bon m gen randevou avè l, li gon ti zanmi l l ap mennen pou m la. M pa janm wè l. Bonswa papa. Oh bonswa pitit mwen. Gon ti zanmi m te mete ba ou. Kote li? Oh, pase devan m non.